Bonswa, bonswa fanatik mwen yo. Kòman nou ye? M espere tout bagay anfòm pou nou. Kounya m vin fè videyo a pou m pase gen yon bagay ki fè m tris anpil. Pase depi lontan m pa fè videyo. Pase m te malad e mwen t ap travay anpil pou fè kòb. Pase m ta renmen vizite Ayiti. E pase nou tout moun yo konnen mwen renmen anpil kilti ayisyen. E mwen renmen tout bagay yo ki gen Ayiti. E konsa m ta renmen vizite Ayiti. Ok, m t ap travay pou sa. M t ap fè kòb pou m al travay konsa. Pase gen anpil moun yo m te konnen on gwoup WhatsApp m te konnen, m te genyen anpil moun ki pa wè menm jan avè m. Pase tout moun konnen mwen avèg, m gen pwoblèm nan je m. Men m konnen anpil moun nan gwoup WhatsApp la, yo avèg menm jan avè m. M salye nou, m salye tout moun ki avèg menm jan avè m. E pou sa, m ta renmen vizite Ayiti, m t ap travay pou sa, men on zanmi nan WhatsApp group li te di m, non Camila, nan moman sa, gen anpil moun, anpil moun yo ki gen pistol nan lari, ou pa ka mache nan lari, pase ou avèg, si ou avèg, se pi, pi, pi difisil ou ka mache nan lari, tande. Li di m konsa, bagay la fè m tris anpil, pase mwen renmen anpil, mwen ta renmen vizite Ayiti, men gen anpil moun yo ki gen pistol nan lari, ki fè m ta renmen vizite Ayiti, m ta renmen di pou tout vòlò ki nan lari, m ta renmen di pou tout vòlò kite pistol, retire pistol nan lari, silvouplè, paske m ta renmen al vizite Ayiti, m ta renmen konnen tout zanmi mwen yo ki, paske nan Chili gen, m ta renmen konnen, m ta renmen konnen nan Ayiti menm, tout pwodwi yo, paske mwen achte nan Chili anpil pwodwi yo ayisyen, men m ta renmen konnen yo nan Ayiti menm. Tande, m genyen savon Idol, chak jou m benyen avèk savon Idol la. M fè manje, lè m fè manje, paske mwen avèg, men m konn fè manje, m fè manje gou anpil. E m konnen, m genyen Maggi Criolito, Criolito pou m fè manje avèk Maggi Criolito, tande. M ta renmen manje an Ayiti, m ta renmen manje ble, paske m achte ble pou m fè ble. M gen mayi tou, pou m fè mayi moulen, tande. Men m ta renmen al vizite Ayiti pou m ale nan plaj la, pou m manje pwason, pou m manje mango, pou m manje kalalou. Paske nan Chili pa gen kalalou, non. Men ok, zanmi mwen yo, m ta renmen di pou tout vòlò ki nan lari Ayiti, silvouplè retire, silvouplè abandone lari a, paske tout moun yo ki renmen Ayiti, vle vizite Ayiti, e nou pa ka vizite Ayiti, paske nou la gen anpil vòlò nan lari tankou nou menm. Ki videyo sa m ta renmen dedye l pou tout vòlò ki nan lari. Tande, m ta renmen tout moun abandone lari a pou nou ka vizite Ayiti, paske Ayiti se yon bèl peyi, yon bèl nasyon, yon bèl, gen Ayiti, gen bèl moun, gen manje gou, gen gason dous tou. Wi, li gen gason dous tou. Pou sa m renmen, m ta renmen vizite Ayiti, m ta renmen konnen tout zanmi mwen yo ki avèg menm jan avè m, tande. Bon, m ale. On ti bo pou tout moun yo. M renmen nou anpil, tande.